De kesyon yon fi toujou poze yon gason a chak fwa w ap kontize l. Pafwa, ou toujou gen difikilte pou reponn kesyon sa a. Pa fè tèt ou cho. Ou sou kanal pa w la k ap aprann ou tout bagay. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Mèsi ak ou menm ki deja abòne ak nou e mèsi ak ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la e n ap di w abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn videyo chak fwa ke nou lage yo. De kesyon yon fi toujou renmen poze yon gason a chak fwa ke w ap koze avè l. Pafwa, ou toujou gen difikilte kijan ke m pral reponn kesyon sa jis pou m kapab fè fi a rete bò kote m. Pafwa, lè fi a poze w kesyon sa, se yon fason pou l kapab ekate w, se yon fason l chèche pou l kapab kole w de sa w ap di yo, epi pou l kapab vire do kite w. Non, nou menm ak entèlijans pa nou, sa p ap fèt ditou. Sa pa fèt e sa p ap janm fèt. Ou menm k ap swiv Guerrier Lunor, w ap tou aprann de sa, sa p ap janm fèt ankò. Gen nèg ki toujou reponn kesyon sa a fason pa yo, men mwen menm toujou just reponn fason ki pi senp lan. Kisa l ye? Depi w ap koze ak yon fi, fi a bezwen ekate w, li toujou di w, poukisa w renmen m? Pafwa ou toujou ap grate tèt ou, ou santi w gen yon pakèt pwoblèm, lè fi a poze w kesyon sa, ou di kijan ke w pral reponn li? Non, reponn li fason ki pi senp lan. Ou kapab di, Menm mwen menm m pa konn poukisa m renmen w, jis lespri m ban m yon obligasyon pou m renmen w. Lè w reponn li senp konsa, se pa t repons sa l t ap atann de ke w ta pral ba li. Li te atann avèk yon lòt repons, men w just reponn li senp konsa. Dezyèm kesyon li gen pou l poze w, li di w, Kisa ke ou renmen nan mwen menm ki fè ou renmen m? La a, gen gason ki toujou di, A, m renmen w pou ti bouch ou. M renmen w paske w se yon bèl fanm, m renmen w paske w gen bèl zye. Ey, yow, sa w fè la monchè? Pa fè bagay konsa monchè. W ap fè fi a vire kite w frè m. Ki pawòl w ap pale la ou menm? Sa w, kote w jwenn koze sa a pou zye l? Non monchè, fi a ap kite w, ap vire kite w kanpe. A vle di, se pou zye l ou renmen l, se pou paske l bèl, se pou bèl bouda l genyen. Ebyen ki lè bouda a kase? Kounye a, lè l pa gen bèl bouda ankò, w ap vire kite l monchè. Fi ap toujou met sa nan tèt li. Pa janm fè erè sa ankò. Ou kapab toujou reponn fason sa, fason ki senp lan. A, m, ou pa gen anyen nan kò w ki atire m, ki plis atire m non. Just, se tout ou menm mwen renmen, se tout ou menm ki atire m. Ou wè lè w reponn li konsa, se pa t repons sa l t ap atann li nan men w. La a, li vin, li kapab vin wè ke repons ou fè l la, li vin twò kout, li vin pa renmen repons lan. La a, ou kapab di, ebyen, just chwazi yon bagay nan kò w ou panse ke ki ka plis atire m de ou menm. L ap di w, a, men tèl bagay ou ka renmen nan kò m. Ou menm w ap reponn, w ap di, a, sa se youn tou nan sa ke m renmen nan kò w, men se pa pou sa dirèk mwen renmen w, mwen renmen w pou tout sa w posede nan kò w, se tout ou menm mwen renmen. La a, ou mèt ret tann yon repons sevè nan men fi sa a, paske li wè w se yon moun ki vrèman renmen l vre e ki atire de li menm vrèman. Se de kesyon sa nou te pote pou ou jodi an. E ou menm ki se yon jèn jan e ki toujou konn pale ansanm avèk fi deja, mete nan kòmantè di kijan ou te konn reponn kesyon yo e ou te toujou bon ladan yo. Mèsi paske ou rive nan fen videyo a, dèske ou te pran tan w san ou te gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Kounye a ou gen yon sèl bagay pou fè, se kòmante, like e pataje. Konsa ou kapab ede nou avanse plis. Mèsi, mèsi, orevwa pou yon lòt.